Pa okipe ankenn chèf gang k ap ba n distraksyon. Dayè, si n vle, m ap fè n tande yon pati nan entèvansyon Vitelòm. Misye pwouve ke l panikè. Ti Lapli pwouve ke l panikè. Bon, bon, oke, bon, m pral montre nou. M pral montre n, bagay sa yo dwe fè n pran plis fòs. M ap fè n tande yon ti kal nan yon vòys Ti Lapli lage, chèf gang sal sa. Epi m ap fè n konprann ke misye panikè. Misye trè panikè, trè trè panikè. Bon m fè n tande yon ti kal nan bagay misye. Si misye panikè nan nivo sa a, lapolis, popilasyon ayisyèn sa n ap tann? Konnen lanbi rasanbleman an, tout moun ap pote boure, paske nèg sa yo fè tout moun abi. Sof nèg ki p ap kontan la a, se machann zam ak bal yo k p ap kontan. Men pa gen ankenn sitwayen pezib, onèt ki p ap kontan. Jodi a sa fè m plezi avan m fè n tande nèg sa yo. Moun nan Tomasen 32, pou la premyè fwa depi prèske 3 zan, moun yo pran lari, y ap selebre, y ap pwòpte lari. Se kòmsi se peryòd Nwèl, se kòmsi se peryòd ane pral chanje. Moun yo pran lari, y ap pwòpte bò lakay yo, paske yo kòmanse respire. Ti Makak pa la. Anpil sòlda te, gon nèg la m tande t ap pral ranplase Ti Makak, moun 32 manje l, lapopo met men sou li. Kounye a moun Tomasen 32, men yo pran lari la a, y ap selebre viktwa yo. Y a pèl nan men, y ap pwòpte lari. Paske lari a pa t ka pwòp, yo te toujou ap veye pou gang pa anvayi yo, pou yo pa vin kidnape yo. Kòmsi n pa kontan? Ou pa moun yo la, se vi, se jwa k nan kè yo la. Kòmsi nou pa kontan pou sa? Eben lasosyete, ekoute, si n pa kontan pou sa, e pou n di m kisa n vle, moun Tomasen 32 kounye a yo pran lari, y ap fete. Avan yo ap gade yon zanmi k ap monte, Laboul 12, o, o! Misye se de ban anlè l rete. Misye prèske pèdi kontwòl machin nan, tèlman misye kontan. Paske misye di, sa fè anpil tan li pa janm wè bagay konsa pou l ap travèse avèk fasilite nan Laboul 12. Kisa sa vle di? Sa vle di ke se volonte t pa genyen. Hein? Lè m ap gade dèl la Tomasen 32, epi m ap gade zanmi sa k ap monte Laboul 12. Laboul 12, wi t la. Misye ap bay gaz, misye ap chante anmwe, l ap rele. Paske l pa t janm ka fè wout sa. Se te yon va ki te la a. Paske nèg Ti Makak yo te pran la a an posesyon. Moun pa t ka travèse l. E minis jistis manfouben an te di n ke zòn sa yo, ce sont des territoires perdus. Ebyen jodi a, nou a la konkèt, n ap rekonkeri teritwa ke n te pèdi yo. Mouvman an pa gen dwa kanpe. Sèlman n ap evite pou n pa fè pèsòn abi. Si nou remake gon nèg ki enfiltre mouvman pou gate l nan men nou, pran responsabilite n. Mennen l bay lapolis, jere l. Paske mouvman an, li pa yon mouvman pou n règleman kont li ye. Se yon mouvman n ap chèche kounye a pou n retounen repran teritwa ke madanm tèt pa dwat la te di ke n pèdi a. Se li n ap chèche la. Tande, tande yon ti kal. Vagabon sa yo, m pa janm pase yo nan emisyon m. Men la nan yon moman pou n ka fè pèp la repran konfyans, pou n fè lapolis repran konfyans, paske nèg yo an feblès e yo pwouve l. Ann tande yon ti kal nan chèf gang kriminèl, kidnapè, asasen rele Ti Lapli a. N ap konprann. Misye an feblès. M ap salye tout moun aswè a ki pral tande ti odyo sa la. Nou konn non an deja e Kavoral la. Kavoral la. M vle vin pale a pèp Kafoufèy la, m vle vin pale a pèp ayisyen. Jounen jodi a, m wè nou gon pèp ki pèdi memwa. M wè nou gon pèp ki sèvo yo gaye. Jounen jodi a, pou m voye je m pou m wè polisye an vini, yo tonbe vide bal sou Gran Ravin. Tonbe tire, tire, tire. San konprann, pa gen moun ki gen yon pwoblèm ansanm avè yo. Yo rete yo vin fè yon atak san rann kont. Mwen m pa ka di sa, m pa ka. Tande, tande, tande. Sa se siy de feblès. Ou se yon towo gwonde. Misye di ke e gade l gade, lapolis tire bal sou li, san pa gen moun ki fè yo anyen. An mesye, nou pa fè lapolis anyen? Ah bon, kilè l ap pran konsyans? Tande byen wi, tande byen. Si misye di san yo pa fè anyen, sa se yon siy de feblès li ye dayè. E sa k fè m di n ke Lapolis, lapopilasyon dwe repran konfyans pou n atake vagabon yo. Paske yo pap kanpe goumen vre. Se vin pete bal, kouri al kache. Se nèg sa yo t pi byen fòme? Kot yo fòme sa? Wi yo gen ansyen nan mitan yo wi. Yo gen nèg gen menm sòlda etranje nan avè yo. Tankou Poul Boukannen. Misye gon sòlda, misye gon nèg ki te nan lame avè l wi, k ap ba l training wi. Poul Boukannen. M te denonse l deja. Ebyen koute, kòman w imajine ke misye jodi a k ap di ke l pa fè anyen, epi l di w li se kaporal lapli, li pa fè anyen. Lapopo, lapolis, asime responsabilite n. Pa gen blag la a lasosyete. Sa s on siy de feblès. M vle vin pale a pèp Kafoufèy la, m vle vin pale a pèp ayisyen. Jounen jodi a, m wè nou gon pèp ki pèdi memwa. M wè nou gon pèp ki sèvo yo gaye. Jounen jodi a, pou m voye je m pou m wè polisye an vini, yo tonbe vide bal sou Gran Ravin. Tonbe tire, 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 san konprann, pa gen moun ki gen yon pwoblèm ansanm avè yo. Yo rete yo vin fè yon atak san rann kont. Mwen m pa ka di sa, m pa ka di sa e operasyon li, paske operasyon pa ka fèt. S on ti kal ke m te vle n tande nan misye. E vagabon sal sa yo, m pa pèdi tan m ap tande yo. Kisa n konprann? On nèg k ap pete bal tout jounen, li menm li pè bal. Misye pè bal, li pwouve l pè bal. Li pwouve l pè bal. Kounye a lòt malandren parèy la t rele Vitelòm nan, m pral fè n tande on pati nan misye tou. Kounye a misye ap mande pèp la padon. E l p ap pa site non m li menm. depi l pale fò l site non TT. E TT a mesye, gade yon bagay mesye. Tande byen wi, nèg yo bezwen ak tout fòs pran Savann Pistach. Nèg yo pete bal Savann Pistach avan yè, mete dife etsetera. Lè yo rive nan do komisarya a, yo al frape. Poukisa n bezwen pran kontwòl Kafoufèy? Kounye a, lapolis, pèp la leve kanpe. Kounye a, n gentan pè bal. M pa konprann. M pa konprann non. Kriminèl ki pè san. Kounye a, Vitelòm, li gen zanmi tou, paske m pral montre yon bagay sou ekran, vin gade avè m. Vitelòm gen yon ekip moun. Make vizaj moun sa yo. Paske moman sa a se yon moman fatidik li ye. Pa gen blag. M pral lage yon imaj sou ekran, make vizaj yo. Make vizaj yo. Paske moun sa yo, se pa moun yo ye. Ok, yo pa moun. Yo pa ka moun. Sa di, yon seri de moun nan Tòsèl ki ap fè manifestasyon, k ap joure m, ki di ke Vitelòm se bon moun li ye, l pa bandi. Yon seri de moun Tòsèl. Men yo sou ekran la, make vizaj yo. Gade moun sa yo. Gade yo. Gade yo byen. Moun sa yo, gade, gade yon nonm. Men mouche, m kwè se genlè kouzen misye li ye. Gade pou wè. Se mwen y ap joure la a, y ap di m vye pawòl. Gen yon madanm menm la nan videyo a di ke se mwen menm ki kraze Tòsèl ba li. Gen yon madanm wi nan videyo n ap gade sou ekran la a, sou YouTube, Facebook, men towo sa a. Ou konprann li menm bagay. Sa di yon nèg konsa. Ou wè tout se moun k ap manifeste la a, ki ap di ke viv tonton Vitelòm, Vitelòm se bon moun. Gade yon ti madanm li menm. Yo di w, bon m ka konprann li menm, gen dwa sitiyasyon lavi ki fè ke li oblije. Li oblije men nèg sa li menm, donk make vizaj li. M pa konn si l la toujou. M pa konn si l la. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke lasosyete, se la a nou rive. Hein, se bòpè l? M pa konnen! Ekoute, sa vle di ke men kote n rive nan peyi a la. Kounye a, lè sa moun sa yo te pran pòz, pran lari, e bagay, Vitelòm ba yo fè netwayaj, paske lè sa lapolis t ap atake. Men kòm lapolis yon lapolis restavèk tou, eben, M pa konn si e pawòl Vitelòm te di l menase Frantz Elbé epi yo kanpe operasyon yo. Operasyon pa kontinye. Vitelòm kontinye pou pi rèd ap touye lapoli, ap touye polisye, kidnape moun pi rèd. Eben misye ap mande padon jodi a. Banm fè n tande yon ti kal nan chèf gang kriminèl sa. Mwen salye popilasyon ayisyen an. Epi nèg sa i panse se lidè politik li ye wi. M tande l ap pale a frè l yo. Ki frè l? Banm fè n tande misye avan m pran zanmi yo. Epi na konprann. Na bay misye repons la lè n reyaji. Frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo, spesyalman moun Taba, Wot Frè, Fò Jak, Kenskòf, mwen salye detèminasyon nou, entèlijans nou, konviksyon nou. E m konnen pa gen nou youn ki k ap pran nan pwovokasyon. Kote ke m konprann li trè fòmal, misye anplwaye yon estrateji, marye yo avèk Jenèf pou fè santi ke se popilasyon an ki delege operasyon Bwa Kale. Men m konnen nou trè entèlijan, n trè fò, nou p ap kite pèsòn moun pran nou nan pwovokasyon. Ann pran egzanp trè klè, yon nèg ki di nou nou prale nan operasyon Bwa Kale. M panse ke fò nèg sa a ta gen pouvwa, li ta retire odas nan zye l pou l ta anpeche bal pase ladwàn, pou l ta anpeche zam ap vann sou mache nasyonal la. Li p ap fè l. E l konnen l pa ka fè l. Ban m fè yon ti ale trè brèf. Yo pran pretèks sou sa k pase Debussy a. Men m panse ke nou trè fò, nou pa mal pou konprann. Lè n ap analize, n ap wè sa k pase Debussy a, se menm avèk ti pwovokasyon ki te bay aprè asasina Jovenel la. Jovenel fin mouri, e lè w wè lapolis bare anwo, bare anba, swadizan y ap kenbe moun ki tiye Jovenel. E lè Jovenel ta pral mouri a, kot sekirite yo te ye, kot polisye yo te ye, ou pa konnen. An nou kite sa la. Paske chèf lapolis la, l toujou la, l ap jere pouvwa a, l ap jere. Kidnaping k ap fèt anlè Laboul Tomasen, si yo pa gentan kouri mennen yo Vilaj, se nan gang Vitelòm nan yo kenbe yo, e sesi vise vèsa. Yo gen dwa fè eskal la Pènye oubyen lòt bò rivyè a, nan baz Vitelòm. Aprè sa, yo travèse l nan Santral, ki se Vilaj. Si yo estime moun nan ka cho, yo travèse l Gran Ravin, al nan baz Kilibòy. Kisa sa vle di? Sa vle di ke lasosyete, misye pran kou lòske Ti Makak tonbe. Paske Ti Makak, se yon gwo kowalisyon t la. Vitelòm, ki te fè yon alyans avèk 400 Mawozo ke m te eksplike n deja. Aprè sa, lefè ke misye se yon nèg kòmsi ki se yon aswafe pouvwa teritwa l ye, misye te kòmanse pran plis teritwa sou Kwadèboukè. Alepòk, kòlèg Octavius te la, misye fache, mete avèk nèg Site Doudoun, Lanmò 100 jou nèg yo panike, yo atake misye. Plizyè sòlda tonbe. Pami yo Jean Denis, youn nan pwisan kidnapè misye te gen nan baz la. Èske n sonje sa? Alyans sa vin sanse kraze. Nèg yo, misye mande padon. Se yon lach li ye wi. Misye rele Lanmò 100 jou ak gaspiyay li mande padon. Yo vin fè yon sòt de rekonsilyasyon. Bagay la pral gate. Se lè misye voye Nònò Junior Mani, se lè misye voye Nònò avèk on lòt nèg al peye bal ak zam pou li an Repiblik Dominikèn, sou fwontyè. Nèg Lanmò 100 Jou ak Gaspiyay genlè te gen enfòmasyon an, yo remake misye ap travèse a prèske 400 000 dola sou li, yo tiye nèg yo, yo pran lajan an. Yo tiye nèg yo, yo pran kòb la. Kounye a, zen an pral mele, se paske misye pral egzije pou yo bay kadav la, yo pa bay kadav la. Paralèlman, tande wi, tande sa k pase, tande kòman n pran nan yon kadriyaj wi. Ale, si pèp la kanpe mouvman sa, e nou k ap wè l vre wi. Kounye a sa k pase? Pandan Nònò te nan baz misye a, malgre ti malèz misye te gen avèk 400 Mawozo, alòske 400 Mawozo se te bon alye Vilaj yo te alye Izo, alòske Nònò kòm gwo kidnapè se te bon patnè Izo nan Vilaj de Dye. Ou genlè pa konprann. Sa di, Nònò se te bon patnè Izo. Lanmò 100 Jou rele Gaspiyay pou l bay kadav la, yo di non yo pa bay li. Kounye a, misye kontakte Izo. Paske Izo konn depi l pale nèg yo ap tande l. Lè Izo rele Lanmò, l rele Gaspiyay pou bay kadav, nèg yo di yo pap bay li. Kounye a vin gen yon malèz ki egziste ant 400 Mawozo e Vilaj. Vwala kounye a alyans la vin fèt pito ant Vitelòm e Vilaj. Kounye a kowalisyon an vin fòme kòman? Vitelòm, Ti Makak, paske kou w di Ti Makak, ou di Vilaj de Dye, ou di Gran Ravin. Paske pa bliye Ti Makak se ansyen sòlda Anèl Jozèf ki t ap dirije Vilaj de Dye. Sa vle di ke kounye a w vin fè kowalisyon an la a, ou di kraze baryè avèk Vitelòm, Ti Makak, kounye a w desann al jwenn Kempès sou Bèlè. Tande, men kote n mele a wi. Gen anpil kidnaping nèg yo fè. Yo pa ka pase al Vilaj avè l dwat. Paske polis Pòtoprens pafwa konn fè kèk kou. Yo al fè eskal sou Bèlè. Se sa moun Bèlè pa vle tande a. E sa k fè y ap viktim paske yo sitirè. Lontan moun Bèlè pa t sitirè konsa. Gon pakèt moun yo kidnape se sou Bèlè yo al fè tan ak moun nan. Kou l pral fè dezè, twazè di maten, yo mennen l nan santral. Eben, kounye a kowalisyon an fèt ant Vitelòm, Vilaj, Bèlè, Ti Makak, Gran Ravin, answit kiyès? Ti Gabriyèl, kidonk Je Pèp, Kanaran, Jeff, paske kounye a yo tout, depi w di Je Pèp, ou di Ti Gabriyèl, Kempès, Bèlè, ou di Izo, ou di Savyen. Sa di lè n frape nèg Ti Makak yo, nou frape Vitelòm nan zo, nou frape Izo nan zo. M renmen sa, Izo nan zo. Nou frape Ti Lapli nan zo. Remake, depi lendi dènye, pa gen ankenn kidnaping ki sinyale sou Dèlma, Petyonvil. Sa vle di ke misye se divèsyon l vin fè la. Menm jan l toujou ap fè divèsyon, epi lapolis, Frantz Elbé pran nan divèsyon misye a vre, m pa konn sa yo gen ansanm. Ebyen, atansyon, sèt fwa si, mouvman sa a, Vitelòm, ou pap ka kanpe l. Paske se pa lapolis ki lanse l. Si lapolis vle kanpe kounye a, li bay vag, paske pèp la, m gen garanti ke li pa pral kouri pote boure sanl pa gen apui lapolis. Donk si lapolis kounya li pran presyon 2 chèf gang yo, chèf yo pase yo lòd pou yo bay vag, paske m te di sa, si w wè mouvman an pase wikend la la li pa bay rezilta ke n ta swete, sa ka rive disi semèn nan la tout mouvman sispann wi. Hein paske ou te pral tande la talè w tande BINUH, Core Group, ou pral tande anbasad ap rele, epi w tande CSPN reyini durjans, epi yo mande chèf polis. Atansyon, se pa chèf polis ki te mande bay fè operasyon. M sot bay yon lis polisye la ki viktim. Si polisye yo pa sanwont, yo jis akonpanye pèp la, paske nan peyi a yo ap viv. Tande byen, se nan peyi a y ap viv yo menm. Mwen pale anpil polisye di m TT, m p ap pati, e la m ap viv. E nèg yo konbat vre. Sa vle di kisa lasosyete? Sa vle di ke lè w atake Ti Makak, w atake Vitelòm. W atake Izo, w atake Ti Lapli. E si w tande Vitelòm ou tande Ti Lapli, lè w fè maryaj vwa 2 sansal sa yo, ou wè efektivman gon nèg la ki genlè fache paske m di nèg yo sansal. Misye di o TT, Ayisyen w ye, ou pale lèd. Kòmsi m te dwe di, e moun, m te dwe di mesye, o mesye Vitelòm. E misye gen dwa kèk sòlda nèg yo, m pa konnen. M te dwe di o mesye Lapli, o petite pluie. E mesye petite pluie, pa gen pwoblèm. Nèg sa yo se sansal yo ap rete sansal. Morvan di yo boul mikwòb, mas mikwòb. Kounye a w wè Izo k ap bay presyon, tout se presyon. K ap teste mas a gaz, tout se presyon. Dayè boul mikwòb sa l pa ka kouri. Se kote l ye a l ap bagay, se sesi. Se aranje n. Kounye a, wi yo gen, e sa m ap di w. Youn nan nèg ki pa, ki kont mouvman Bwa Kale a la, se machann zam ak bal yo. Kote Izo jwenn kantite gaz lakrimojèn sa yo? Misye gen espas anndan an wi, tèren dantrènman pou l antrene sòlda yo. E sa t fè w wè avanyè la gon Jamayiken yo pran wi. Nèg yo gen antre, nèg yo gen coach anndan nan vilaj k ap montre yo kòman pou yo itilize zam, itilize gaz etc. Atansyon! Sa vle di ke si maryaj lapolis popilasyon an li kenbe, m ba w garanti ap gen rezilta. Pa gen ankenn kote sou latè revolisyon te janm fasil. Tande byen, pa gen ankenn kote sou latè revolisyon te fèt kòmsi de manyè pasifik. Ça n'existe pas. Nou fatige, Nou bouke, nou pa gen chèf, nou pa gen dirijan, nou revòlte, nou pran konsyans, nou deside, nou aji. Yo rele sa an anglè self defense. Sa egziste nan kèlkeswa peyi atravè lemond. Pa gen bagay konsa. Sa vle di ke plenyen Vitelòm nan, misye se youn nan pi gwo kidnapè ki gen nan peyi a la, Vitelòm. Plenyen l lan li pa gratis. Donk pa pran nan kapris misye. E kèlkeswa jounalis k ap envite chèf gang nan moman li fè pati de gang nan tou. Pa gen blag nan sa. On jounalis, ou pa, valè bagay ou gen pou pale sou peyi a, pou ap envite on chèf gang, ba li 30 minit, 40 minit, inè de deba. Ki deba? Se on chèf gang lapolis ap chèche. Li pa gen plas li pou ap vin fè deba avè l, poze l kesyon, bagay sesi. Anyen yo pap di. Yo pap janm denonse bòs yo vre. Manti. Dayè nèg sa yo, yo gen tout espas e bagay medya sosyal. Si yo tap denonse bòs yo, yo tap fè videyo, yo tap pale sou TikTok, sou tout kote sou YouTube. Yo gen chèn, yo gen paj, yo gen tout bagay yo. E ke si operasyon sa a debranche vagabon an, si nou kanpe l, se nou k ap wè l. Paske kou ti makak la se yon gwo kou l ye. E sa k fè mwen apresye jiskaprezan netwayaj k ap fèt nan Laboul. Remake, pa egzanp, tout jodi a la, gade pou wè, se machin lapolis al rekipere nan baz ti makak. Tout jodi a la, yo gentan rekipere prèske yn dizèn de veyikil ke ti makak moun ke yo kidnape e yo sezi machin yo, yo kite yo nan raje a, nan vale anba a. Lapolis ap rekipere yo tanzantan. Sa di jis moman m ap pale la a, se lapolis popilasyon ki gen kontwòl kote ti makak t ap kòmande. Sa di lè ti makak tonbe, se yon gwo kou ni Izo, ni Ti Lapli, ni Vitelòm pran. Kale je nou lasosyete.